bagay imigrasyon sa, fò nou menm, and se sa m ap di, se pa sèlman Ayisyen, but se tout imigran yo ansanm kolektivman, ki pou vin ansanm, and ki pou mete tèt yo ansanm, ki pou konbat sa k ap fèt la, right? Because gen yon moman ke m rive, m te di sa lan kòmansman show a, gen yon moman ke nou rive la, pa gen pale franse avèk moun sa yo. Because there's a thing, konkou, and se sa demokrat yo ap fè ki tout moun kòmanse ap wè yo tou. Paske gen yon divizyon, yo pale la Republicans, gen yon divizyon in the Republican Party, gen yon divizyon k ap fèt tou lan pati demokrat la, tou. Paske yo kòmanse wè that these serial Democrats kounye a, ke yo pa vle batay vre. Paske y ap benefisye, jan w te di a, enterè coach, la sa k ap pase yo. Menm lan pwòp bagay imigrasyon, lè y ap pale, gen plis bagay ke yo te ka fè. Gen plis batay ke yo te ka batay. Men yo pouse batay la, yo rive lan yon pwen. Bon, sa ki pase, Madi a, se ke menm lè ke n ap fè idantifye, pa egzanp, moun ki rantre nan pati demokrat la avèk filozofi yo, ideyoloji yo, e repibliken an tèm menm jan tou. Men, il faut que pafwa n al gade listwa. Paske il fut un temps, jan n ap gade repibliken an, se konsa demokrat te ye. Ok? Sa vle di ke menm lè moun nan chanje pati, li pa chanje mantalite.